jenn gason trè fouge, antreprenè, pasyone pou siksè, 23 lane sèlman, Letènèl rele m nan ministè a. Alòske mwen te genyen Bethlehem Boulangerie, yon antrepriz ki te konn fè pen nan vil Kwadèboukè, a anviwon 30 minit de Palè Nasyonal peyi Dayiti. Se te yon jou ki te pi terib nan lavi mwen. Alòske mwen te responsab depatman jenès nan yon legliz evanjelik nan Pòtoprens. Legliz sa a ki te plase nan yon zòn defavorize. Byenke mwen te konnen m gen apèl Bondye sou lavi m, men m te toujou ap kouri pou sa, paske m pa t janm dijere yon bagay konsa. 3 ane aprè gwo tranblemanndetè ki te pase nan peyi Dayiti, ki te fè plis pase 300 mil mò, Letènèl parèt devan m pou yon dezyèm fwa, e fwa sa a li montre m yon vas teren, e se la li te voye m travay. Men, sa pa t janm motive m, paske sa pa t nan plan m. Byenke depi nan lane 2009, chak ane mwen te toujou voye plizyè dizèn timoun lekòl, e Bondye pa t janm satisfè avèk tout sa. An 2013, mwen pase tout yon ane ap soufri anba yon gwo maladi. Sòti 2013, 2014, anpil moun te panse m t ap mouri. Mwen pase plis ke 6 mwa m ap manje sèlman bagay ki koule nan paswa. Men m te toujou di tout moun se men Bondye ki sou mwen. Nan lane 2018, Nan mwa mas, mwen marye ak bèl Rosemada Pierre Louis. Mwen te toujou di madanm mwen, mwen gen kontravansyon Bondye sou lavi m. Kòm se te yon fanm de priyè, yon sèvant Bondye ki te deja angaje l nan ministè depi l trè jèn, malgre anpil gwo siksè nou t ap fè nan antrepriz fanmi an, Bethlehem Construction, yon antrepriz ke nou te enstale, nou te monte aprè nou fin marye. Men, sa pa t janm chanje plan Bondye sou lavi nou. Nan lannwit madi pou ouvri mèkredi 17 mas 2020, madanm mwen reveye pandan li jwenn mwen nan yon kochma. Se yon sèl bagay m t ap di, mwen prale, mwen prale, mwen prale. E finalman, li leve m, li di, Cheri, ki kote w prale? Mwen rakonte l tout bagay. E finalman, madanm mwen di, mwen prale avè w. Letènèl mande pou nou kite Kwadèboukè pou nou al enstale nou nan vil Kabarè, yon vil kote mwen menm pèsonèlman m ap viv depi 2006. Men se nan zòn sa a madanm mwen fèt, e tout aryè paran li yo se nan zòn Kwadèboukè yo fèt. Aprè, nou deside nou pran youn nan machin fanmi an te genyen e nou ale. Nou pa konnen kote nou prale. Nou pran wout nò peyi Dayiti. A plis de 29 kilomèt de kapital la, nan yon ti vil ki rele Kabarè. E se la nou santi yon pouse pou nou rantre. Nou rantre nan vil Kabarè, nou ale Akayè nan vil kote drapo a te koud la. Aprè sa, nou rantre lakay nou. Nan aswè, nou priye, nou di Bondye mèsi pou jounen an e misyon akonpli, paske nou te ale nan zòn nan. E Senyè a parèt devan m yon lòt fwa ankò tankou yon gwo solèy nan syèl la, e li klere tout yon zòn, e li di m, Se la mwen voye w al travay la. Avèk dlo nan je, dimanch ki te 27 mas 2020, fwa sa a, mwen depase pa evenman. Mwen pase depoze madanm mwen legliz e mwen sèl nan yon machin, yon spikè sou tèt machin nan ak yon mikwo nan men, mwen retounen nan zòn nan pou m al evanjelize. E se la mwen pral rive nan yon ti zòn ki rele Trujillo, kote bèt ap mouri paske yo pa ka jwenn dlo pou yo bwè. Timoun nan zòn sa a pa gen lekòl, yo pa ka manje, yo p ap viv tankou moun, yo tankou moun k ap viv nan katòzyèm syèk. Zòn ki rele Trujillo sa a gen anviwon 500 fanmi. Men an mwayèn, chak fanmi genyen 6 moun ladan l pou pi piti. Genyen 3 latrin sèlman nan zòn nan, e 3 latrin sa yo se nan 3 lekòl ki nan kominote a ki pa ka menm resevwa 40 pousan timoun ki nan kominote sa a. Pa gen lopital, pa gen wout, pa gen kouran. Anfen, ou ta di menm lavi moun yo sanble yo pa posede. Nan zòn sa a, moun yo ap viv tankou bèt. Yo oblije koupe tout pye bwa pou fè chabon. E se rezon sa a lapli pa tonbe nan zòn nan fasil. E sezon lapli a dire sèlman 3 mwa nan ane a. Yo fè kòm kilti nan zòn nan, melon avèk pwa kongo, ki pa souvan reyisi paske lapli pa janm tonbe. Mwen di Bondye, poukisa se la ou voye m? Yon kesyon ke m poko jwenn repons jis pandan n ap pale a. Mwen kòmanse rantre sòti nan zòn nan, mwen ap pote manje, pote mask pou evite kovid 19 la fè plis dega nan zòn nan. E nan menm ane sa a, Letènèl mande pou m peye lekòl pou 52 timoun nan zòn nan. An jiyè 2020, Letènèl pase lòd ak legliz kote m t ap travay la. Mwen t ap travay kòm predikatè, yon lidè, e li planifye yon misyon ki te dire 8 jou. Yon bagay ekstraòdinè, kote Letènèl te planifye kòman pou misyon an fèt. E pandan misyon sa a, pastè legliz mwen an ki se yon papa, yon pè espirityèl, yon moun ki konn priye, e li pwononse, li di Bondye, li di Bondye pral itilize m nan yon gran ministè nan zòn difisil sa a. Pi gwo pasyon m se te kriye. A chak fwa bagay sa a monte nan lespri m, menm ke m t ap manje, apeti m koupe, se kriye. Lannuit, lajounen, kriye. An desanm menm ane sa a, Letènèl mande m retounen nan zòn nan, nan demen aprè m te al vizite timoun yo nan lekòl. E li mande m pou m al achte yon teren, e se la li pral plase ministè mwen. Mwen oblije rele yon zanmi ki gen yon machin ki pi wo ke yo toujou itilize pou ale nan misyon nan zòn difisil konsa. E nou ale rankontre de notab nan zòn nan, ki mennen nou sou yon teren. E pandan n ap rantre sou teren sa a, Letènèl raple m vizyon ke m te fè nan lane 2012 la. E se la nou fè foto sa a avèk mayo wouj la, kote mwen leve men m anlè. Mwen priye Senyè a, si se volonte w vre, fè m jwenn lajan pou m peye teren an avan 31 desanm 2020. Jou sa a, se te yon 15 desanm. Ebyen, Bondye te tande priyè nou. Nou vann youn nan machin fanmi an te genyen pou itilize, e nou peye tè a a 50 pousan nan lajan machin nan. E nou depanse 50 pousan ki te rete a nan depans lopital pou yon timoun ki t ap soufri depi 14 an avèk yon maladi. 7 janvye 2021, nou mete men nan konstriksyon yon anga. Mwen rantre nan biznis fanmi an te genyen e nou pran bwa, nou pran tout materyo, n al konstwi yon anga san konnen kisa n pral fè ladan l. 11 avril 2021 ki te yon dezyèm dimanch nan mwa avril la, Mwen kite Kwadèboukè lakay mwen sèl depi nan samdi maten. Mwen ale kòmanse premye sèvis dimanch maten mwen. E mwen te sèl. Men se kòmsi m te gen 5000 moun akonpanye mwen nan yon dezè. Sèlman de vwazen ki a distans 5 a 6 minit parapò ak kote nou ye a. Chak samdi mwen toujou ale nan evanjelizasyon e nou al ankouraje moun yo vin nan sèvis dimanch maten. Sa ki te pi etonan an, pandan 5 mwa nan ane a, solèy pa janm leve dimanch maten. Paske, abri nou te fè a pa t kouvri. Si solèy leve, nou p ap ka reyini. Dezyèm dimanch sèvis la, nou te gen 7 timoun. E aprè 5 mwa, Letènèl voye lajan pou nou achte tòl pou n kouvri kay la. Men nou te manke 8 fèy tòl pou kay la te fini. E nou pran 2 solèy ki te vrèman difisil pou nou e nou kouvri kay la 5 mwa aprè. 4 oktòb 2021, nou ouvri yon lekòl espesyalize pou timoun nan kominote a. Nou di lekòl espesyalize. Nou oblije aksepte timoun yo san rad, pye atè, yo pa gen valiz, yo pa gen liv e nou ba yo valiz, nou ba yo liv, nou ba yo kaye, nou ba yo rad, nou ba yo chosi. Nou oblije mete 2 selil sou pye, yon selil pou penyen tifi yo, pou benyen yo tou, e yon lòt selil pou benyen ti gason yo epi pou fè cheve yo. Èske ou konnen anpil nan timoun sa yo poko janm bwose? Gen bagay nou pa ka di la a. Timoun sa yo leve tankou sila ki ta viv nan katòzyèm syèk. Menm batistè yo pa genyen. E se sa ki pral fè chak pwofesè ki renmen yon elèv, li ba li dat nesans li. Epi nou chwazi pa tatonman yon ane pou n mete timoun nan ka fèt. E se sa ki lakoz gen anpil nan yo ki fèt 4 jiyè, paske 4 jiyè se dat nesans mwen. Anpil nan yo oblije fèt nan menm mwa avè m, menm ki ane yo diferan. Betleyèm mete kanpe yon selil pou akonpanye timoun yo psikolojikman, moralman e edikativman. Jou ale, jou vini, paran nan kominote a kòmanse fè nou konfyans e yo kòmanse voye plis timoun lekòl e nou ankouraje yo vini legliz chak dimanch menm ke se pa yon egzèsis ki fasil. Pandan m ap kriye pou ministè m ki difisil anpil, fanmi madanm mwen pa janm lage. Yo sipòte m avèk lajan, rad e tout sa Bondye ba yo kòm posibilite. Men, ou ta di sa m fè m ap peye? Anpil paran nan zòn nan pou pwòp byen pitit yo, se plezi yo pou yo vin mete dlo nan je m. Nenpòt lè yo mal dòmi, se sou mwen yo vin pase raj la. Men, toujou gen lòt ki gen bon kè ki toujou vin pase men nan tèt mwen pou seche dlo nan je m. Yo di, Pastè, travay w ap fè a gen anpil valè. Yon jou y ap konprann enpòtans ou nan kominote a. Nan yon pousyè, yon espas ki pa bare, yon samdi swa mwen vin fè vizit epi ale dòmi lakay yon matant mwen Levèk. Jou swa sa Letènèl di m se isit la w ap dòmi. Ou pa mande m koze, sèl pasyon m se kriye. Pandan m ap kriye, mwen ranje 3 ti ban e mwen kouche sou do. Mwen pa ka sekwe kò m, mwen pa gen dra pou m kouvri, paske m pa t vini pou m te dòmi nan espas la. Ou kapab imajine lajan pou peye pwofesè, pou pran swen ministè. Biznis lan vin fèmen sou presyon bandi. Nou oblije fèmen tout bagay. Madanm mwen, yon fanm djanm, mwen pa t travay, yon fanm ki renmen mari l, ki renmen pran swen pitit li ak fanmi l, e ki konn lapriyè, yon fanm ki pa tankou tout fanm e ki kanpe kòm bra dwat mwen nan ministè nou. Kèk fwa, nou manje yon diri blanch oubyen yon pen sèch, men pou n kapab peye pwofesè, achte liv, kaye, materyèl pou timoun yo, e menm rive ba yo ti kichòy pou pase nan bouch yo, san bliye rad, chosi, valiz pou yo kapab vini lekòl. Mwen menm avèk tout fanmi m kite tout sa nou te posede, zanmi, fanmi, e nou vini abite nan espas la pou yon ministè aplentan. Nou te oblije achte yon motosiklèt, paske wout difisil sa yo, se sèl motosiklèt ki ka fè yo. E se Bètleyèm mwen fè eksperyans kòm pwofesè lekòl. E kèk fwa m pa ka kenbe dlo nan je m ankò. Mwen rantre nan raje a, mwen kriye, mwen kriye, mwen rele, aprè sa, siye dlo nan je m, mwen retounen nan klas ankò pou al travay. Paske m pa vle ni madanm mwen, ni timoun yo wè m t ap kriye. Mwen te renmen monte mòn nan anpil, paske lè m pa ka kenbe dlo nan je m ankò, se la m monte ale, mwen mete ajenou sou tèt mòn nan, mwen kriye e mwen priye an menm tan. Se Kabarè mwen aprann monte moto e mwen aprann pote 4 pwofesè, youn devan sou tank moto a e 3 dèyè m, e mwen menm fè 5 moun kòm chofè nan yon wout ki pa bon. Se Bètleyèm ki fè m aprann fè akasan, ki fè m aprann bwè akasan tou. Mwen fè akasan pou bay 83 timoun manje chak jou. E kèk fwa akasan an fini, mwen fè ble, mwen fè diri, mwen fè tout manje pou m pran swen timoun mwen yo. Mwen fè jaden, aprann plante melon, fè chabon, koupe bwa, paske pou m te rive montre egalite m avèk moun nan kominote a ki te konprann mwen te siperyè avèk yo, mwen te oblije desann mwen nan menm nivo avèk yo. Epi desann mwen devan Bondye, mete m nan menm nivo ak tout moun nan kominote a, pou m te ka fè travay Bondye a. Jodi a, avril 2025, 4 ane deja pase. Lè m ap gade kote Bondye sòti avèk nou, pou jan nou te kòmanse, mirak sa pa t sanble nou. Non, nou pa t ap janm imajine si n t ap rive jiske la. Si anpil moun konsidere mwen menm avèk madanm mwen Rosemada Pierre Louis kòm 2 ewo, n ap di w nou pa ewo. Nou se jis de moun, de enstriman nan men Bondye. Li itilize n pou n fè travay li. Tout glwa se pou Bondye. Mwen pa konnen ki apèl Bondye genyen sou lavi w, men eksperyans pa nou fè nou kwè se Bondye sèlman ki Bondye. E se Bondye sèlman ki te ka Bondye. Frè m ak sè m, fè Bondye konfyans. Mete li an premye nan tout bagay. E w ap wè kòman glwa li ap briye. E katran apre, Betleyèm ap kontinye avanse. E nou kwè pwojè Bondye ap akonpli sou lavi nou kanmenm, nou prale lwen a la glwa de Dieu. Ke Bondye beni w, ke Bondye vèse gras ak benediksyon sou lavi w, sou ministè w ak sou lavi fanmi w. Se te zanmi w, Pastè Duverny Olny.